Bonjou lemond, ou dimwens bonswa, sa pral depan de ki kote, ki lè w ap tande e gade videyo sa. Jodi a nou vin pale w de yon pwoblèm peyi a ap fè fas avè l depi byen lontan, e se la malè Ayiti pral kòmanse. Kote m ye la se yon gran savann, gran gran espas dan le tan ki te konn plante diri. M te konn wè diri sa la. Ki malè, ki pwoblèm Ayiti, m ap di kote pwoblèm lan kòmanse a, ki bay nou rezilta grangou, rezilta mizè n ap viv jodi a anndan peyi a. Nou vin pa plante sa nou manje ankò. Alòske nou te dwe plante sa nou manje, nou te dwe manje sa nou plante. Nou vin pa plante sa nou manje. Jan m ap di nou an, dan le tan, ou wè nan peryòd sa a, nan gran savann sa a la a, m ap gad la a, se diri ki te konn plante la a. Ò, Ayisyen, mwen m pa gen kenn, m pa li kenn rapò sou sa, men si n ap klase pèp sou latè ki konsome diri, m pa kwè Ayisyen ap dènye pèp. M pa di l premye, men m pa kwè Ayisyen ap dènye tou. Ou wè la a, se te yon koridò. Koridò sa la, ou wè koridò sa abandone. Anpil, anpil tan, koridò sa abandone. Paske moun yo se sou teren yo yo pase. Men tras wout. Pandansetan, lè m ap grandi, la se diri m konn wè yo plante la. Se la malè peyi a pral kòmanse. Peyizan pral pa ka pwodui ankò, paske pwodiksyon, rezon ki fè l pa ka pwodui, se pa latè ki pa la. Paske si dan le tan, pa t toujou, pa t janm genyen mwayen vre pou peyizan te pwodui. Men, peyizan te toujou fè dèzefò. Men kounye a la, peyizan pral fè fas avèk plizyè reyalite ki pral dekouraje l. Premye reyalite ki pral dekouraje peyizan, se lakonkirans, e se yon konkirans delwayal. Paske menm lè peyizan fè pwodiksyon an pou l ta vann li sou mache a, li pa gen kenn valè pa rapò a pwodui enpòtasyon an ke Leta garanti gran nèg la pou l enpòte pou l vin avè l la. E sa pral rantre nan sik dekourajman peyizan an. Latè a pral kòmanse pa vin itil peyizan ankò. Dezyèm reyalite a, peyizan ki te konn fè lakiltiv la, jan yo konn di, sou yon kawo de tè a, li kite 8 timoun, e 8 timoun sa yo toujou genyen menm kantite tè a pou yo eksplwate pou ba yo manje. Sa ki pral matematikman enposib pou 8 moun ka viv sou yon kawo de tè. Yo pa ka achte. Rezon kounye a la, yo pral oblije vann tè sa a, swa y achte yon motosiklèt, epi motosiklèt la pral pran pàn, oubyen l fè aksidan, oubyen fenomèn pa gen gaz, epi lamizè pral kòmanse rive sou nou. Nou vin pa ka pwodui ankò, paske nou dekouraje, nou pèdi tè a. Kounye a la, Leta ki ta dwe garanti pwodiksyon nasyonal la, paske Leta, se pa sa ki enterese l, oudimwen se pa veritab misyon l, paske fò m di nou, Leta pa janm inosan. Nan kèlkeswa peyi kote n pase nou wè bagay yo ap fonksyone, se Leta ki jwenn yon minimòm antant avèk sektè prive. Men Leta pa nou an, se sektè prive a menm ki pwodui Leta sa a. Kidonk, li pwodui Leta a pou garanti estabilite l la. Paske se nan enstabilite a, jan ou wè Mèt Sergilus Doktè di l la, se nan enstabilite a pri a ka moute. Men se la wi, malè peyi a pral kòmanse. Se la malè Ayiti pral kòmanse. Jodi a la, n ap peye yon ti gode pwa 200 goud. Pandansetan, aktyèlman la, moun pa t ap enterese achte yon gode pwa 200 goud, paske nou t ap gen pwa nèg ki t ap pare nan moman la. A wè, diri, tè sèch t ap leve nan moman la, ki ta pral ba nou yon souf, menm si nan mwa janvye, pou nou pa konsome diri pèpè a. Men kisa k pase? Nou pa plante sa nou manje. Nou pa manje sa nou plante. Se konsa reyalite a vin ye devan nou. Mentnan, kisa k dwe fèt pou sitiyasyon sa redrese? Ha, se la grande question. Men, sa k pou fèt la, se pa avèk Leta sa l ap fèt. Sa k pou fèt la, se pa avèk sektè prive sa l ap fèt. M pa vle pèsòn moun twonpe tèt yo. Ke sa, solisyon Ayiti, se klas politik sa k ka bay li. Non, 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 non. Jamè sera jamè. Paske nèg sa yo twò konfòtab nan sitiyasyon mizè peyi a. Dayè, se de sa yo viv. Gon grann kesyon ki te poze konsa dans la misère de l'Afrique. Men qui nourrit de la faim africaine? Men nou ka poze kesyon sa tou, qui nourrit de la faim haïtienne? Ebyen, se la classe bourgeoisie et l'État corrompu. Se de antite sa yo k ap nouri de mizè peyi a. Waw! Kounye a la, èske la révolution, une révolution en Haïti est-elle possible? Chak fwa m tande bagay sa, m poze anpil kesyon. Poukisa w konnen? Paske Ayiti, Ayisyen jodi a la, gen anpil echapatwa. Ayisyen gen anpil echapatwa devan l. Paske revolisyon 1804 la ki te posib la, ha! Lè esklav la leve tèt li anlè, li wè syèl. Lè l ap mache, se mòn li wè. E lanmè. Li pa gen lòt enterè ke goumen, non. Ke goumen pou chanje sitiyasyon l. Men jodi a la, reyalite sa pa menm. Ayisyen k al Provo, Ayisyen k al Naso, Ayisyen k al Chili, Ayisyen k al Brezil, Ayisyen k al Lafrans, k al Kanada, ak anpil lòt kote. Reyalite a pa menm. Sa vle di, se yon lòt modèl de batay pou nou envante. Se lajenès peyi nou ki pou mobilize pou n al nan eleksyon tou. Fò n al nan eleksyon pou nou chanje mòd dirijan ke nou genyen an. Si nou kontante nou se nan revolisyon, m pa kwè sa. Paske tout kondisyon reyini pou Ayiti eksploze deja. Tout kondisyon objektif. Nou pa ka manje, nou pa ka al lekòl, pa gen lopital, pa gen wout, pa gen limyè, pa gen entènèt, pa gen anyen. Men Ayisyen still ap viv. Nou still ap viv. N ap achte gode diri 125 goud, nou still ap viv. N ap achte gode pwa 200 goud, nou still ap viv. Sa vle di, se yon lòt plan de batay pou nou envante. Èske se rantre n ap rantre nan Leta? Kijan n ap enfliyanse chwa yo? Èske se la pou n ale? Mèsi, bon lajounen oubyen bon lannwit a nou tout.